tou. Pa vre? Si se pwomosyon yo ba w, ou pran yon lèt, yo ba w pwomosyon. Kisa pou w vin siyen avan an? Bon, si Leta o pli wo nivo pran responsabilite l, li siyen yon papye, yon minis, yon premye minis siyen yon lèt, li bay li, yo pa vle respekte l. E pa lè yo vin siyen yon papye avè w yo pral respekte anyen. Gon grenn bagay m ap di w, se ke ou wè pandan m premye minis lan, m pa konn pou konbyen jou. Paske m pa t menm konn si m t ap fè yon semèn, avan yè fè m 2 mwa. Paske pou eta m frekan, m pa ka konprann kòman yo fè tolere m nan zafè moun yo. Paske m pa sanble a leta ditou. Paske si je savais comment faire pour détruire l'État, m t ap fè l deja. M ka di w sèlman ke peyi a l ap dirije. Gon mesye k rele Joseph Jouthe k ap dirije. E l ap oblije mache jan l dwe mache a pou de twa grenn jou m ap fè. Èske w konprann? E sa sèlman m ka di w. M se moun Tomon, papa m, depi tou piti, l ap pale m d'homme d'État. M pa konn sa sa te vle di. M pa t janm konnen. Enben, ann Ayiti, ou gen yon bann moun ki genyen stati d'homme d'État. Statut d'homme et de femme d'État. Men yo pa gen stature d'homme d'État. Paske un homme d'État, e pa yon tit ki fè w un homme d'État. Viva TV! Viva TV! Non. W ap jwenn yon senp sitwayen nan lari a la, c'est un homme d'État. Menm jan yo ka pale w de boujwa, e pa lajan w genyen ki fè w boujwa. Se yon konpòteman. Mwen menm, mwen konnen yon nèg ki rele Eli, nèg Mayisad, se zanmi mwen. Misye te Kadèk. Eli, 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 antouka, m bliye tout non. C'est un homme d'État. Un peyizan, un malere, c'est un homme d'État. Lè l di w wi, se wi, l di w non, se non. Èske w konprann? Sa vle di, ou pa bezwen ap tann komisyon ministeryèl, tout sa se bobin. Le Premier ministre c'est le chef de l'administration. M pa konn si w te tande deklarasyon m lè yo te dwe polisye yo. M te tande. M t ap fout revoke tout moun ki nan finans, lendi maten. Viva TV! Viva TV! M pa bezwen konnen se prezidan Jovenel ki te mete yo, sa pa enterese m. Paske gon yon bagay m antann m ak prezidan Jovenel. Mwen di l si w pa vle fè yon bagay, pa ban m fè l. Paske mwen m pa yon premye minis, kouman yo rele, popetwèl. Popetwèl. Yon bagay konsa. Yon maryonèt. Non, m pa maryonèt mwen menm. Epi chans mwen, m pa politisyen. Sa vle di m pa bezwen moun vote pou mwen. M pa janm, bon, m pa ka di m p ap janm kandida paske m te toujou di m p ap janm minis. Èske w konprann? Epi minis lan pran m. Jiskaske nan, e vre wi, 1 an edmi, m pran 4 pòs nan leta. M pa t janm nan leta, m pa gen zanmi nan leta, m pa gen akwentans, m pa politisyen. Menm mwen menm m ap mande tèt mwen sa m ap chèche la. Bondye k mete m la. Vous n'avez que votre profession. Osi senp ke sa. Et votre personnalité. Osi senp. Nan tout moun gen chans. E nan kanpe rat m te konn benyen la pran chans. E m te konn al benyen la wi. Kòm li menm li se yon pwofesyonèl, m te gen 2 mennaj tout moun lè m te piti. 10 an, 11 an yo. Epi m mennen al benyen anba kanpe rat epi m ap Kòm te lestomak yo te plat, gon ti bèt yo rele magrit, m pran ni epi m ap met nan tete yo. Se pou sa m te mennen yo Albè, pou mòde l pou wè si tete a gwosi. Hein? Ou pa t konn sa non? Wi. Kouman l te rele? Zenzen. Zenzen? Zenzen dlo. Wi. Non, l pa rele Zenzen non, se. Non, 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 pa avèk yon lòt komin. Viva TV! Viva TV! Zenzen. Se magrit ou konn tou? Ah! Wi. Alò, se pou di nou ke an nou gade si n a aji an nòm deta. Tanpri. E mwen fyè pou Plato Santral. Bon, m toujou fache kont Tomon, paske Tomon se kote k gade plis vagabon nan plato a. Apre sa, rès plato a, pa gen anpil sanzave. Tomon gen anpil sanzave. Ou konprann? Anpil, anpil. M pa konn kòman yo fè gate konsa. Bon, mèsi. Ou konnen m fò m di laverite, se vre. Ok? Men franchman, mwen te fyè de sa. E maten an, e prezidan nan Nòdwès, epi misye rele m pou m rezoud yon pwoblèm Pòtoprens, m di l non prezidan m pa la non mwen Hinche. E m di misye m ap wè moun nan pita epi m a pale avèk li. Men m byen kontan fason ke n jere sa. Nou pa kraze, nou pa brize. Bon, ti kawotchou yo, se pa. Non, èske ou konprann? Se pa grav. Men, m pa kache di nou, si se mwen ki te chèf depatman, m t ap mete n deyò. Jan nou vle a. A wi! Jan nou vle a, mesye, m t ap mete n. Men, Non, ekout, brother. Bon bagay pou pa bliye, se yon bann entèlektyèl nou ye. L'État a le monopole de la violence légale. Ou tande sa m di w? L'État a le monopole de la violence légale. Ou pa ka leve pou ale ou bloke yon biwo piblik. Byen antandi, Leta vyole dwa nou tèlman. Non, li pa enpwisan non. Li manyen wont. Li manyen wont. Paske ou pa ka dwe moun dat sa, figi w byen di. Ou pa konprann? W ap mache, premye minis, m pa konn konbyen machin yo vin avè yo jodi a. Yon flòt machin dèyè l ap mache sanwont pase sa l pa konnen. Hein? Non men se vre. Se sanwont. Bon dwa w pa ka peye. Epi w ap mache men gwòsè kravat ou, vès sou ou, w ap gonfle kò w. Se sanwont. Wi. Mwen menm premye minis, mesye Jean Marie Marques, m gen pou al di nou mèsi paske peyi Dayiti sa fè mal. Depi vant moun, se premye fwa m wè, depi vant moun plen vye moun ki grangou. Wi. Depi vant moun plen vye moun ki grangou. E konnen k ap reklame dwa yo, yo tou pwisan. M konnen reklame dwa pa w pou mouri. A wi. E ou menm s on pèsonaj, m konnen w de non paske m gen de zanmi m ki abitye avè w. E m gen direktè depatmantal anviwònman, agwonòm Robert Sylvestre Augustin ki va pale de ou. Misye di peyi a bezwen moun paske jwenn moun tankou l pa fasil. E m felisite w, m espere ke. Mesye Marques ap pale, Marques ap pale mesye. M espere ke premye minis antanke pè de fanmi, w ap pran dosye yo an men paske jodi a gen de moun la, ou konnen lè jandam te kraze, tout te pèdi madanm yo. Nou menm jodi a nou pa viv lakay nou. Mwen avan yè m ap al m pral dòmi anwo a, madanm mwen di pap ban m yon dra pwòp. Paske w ap sal yo pou granmèsi men. Ou pa konn savon. Èske nou pa menm gen bann menm lefèt ke w pa gen kòb? Eskize m wi madam, m di w m pa gen sèks sa. Sa ki enpòtan m di madanm mwen, m di batay n ap fè a, tout sa w jwenn fasil fò w kesyone l. M di lajan yon bagay ki tèlman difisil. Yo pa ka kouri ba ou l konsa. Men m di, ou mèt tann, jodi a ou dwe m yon dra sal, m konnen yon lè w ap vre kanmenm lè lajan vin ban mwen. M panse avèk ou menm, li valab pou tout fi. Li valab pou tout fi. Mèsi Premye Minis. Li valab pou tout fi. E mwen salye PM nan, m salye delege depatmantal la, komisè di gouvènman an, e mèt Ton espesyalman ki akonpanye nou, e avèk tout delegasyon an, e ki fè deplasman ki vin chita avèk nou, e PM nan ki se gouvèneman k ap kondwi politik nasyon an. Jodi a, nou konfwonte pa mal de pwoblèm pandan nou fè tout tan n ap dòmi sou mi e n ap fè pase dwa nou. Kòm PM nan m sot souliye a mansyon divè a plizyè repriz ke l di ke, e nou konn teyori a tou, Leta gen prerogativ pou l pase a dè zaksyon kòm predatè, men nou menm tou n ap mande PM nan, nan misyon regilatè de Leta. Kòm Leta li menm se lansanb òganik dè enstitisyon de la sosyete, e evidamman Leta a bò kote l gen gouvèneman pou kondwi politik nasyon an, e l gen bra dwat li ki se administrasyon santral la, jodi a nou retwouve nou nan yon sitiyasyon kote ke pakou ke l di yo, nou menm nou tout ki chita la, nou sèlman konnen nou gen kapasite, nou gen kalite, ke nou gen yon lèt leta ki angaje nou, ke yon minis te siyen, ke nou menm yo konvoke nou pou n al pote l, pou yo anrejistre l, pou l fè pakou yo. Si pakou yo pa fèt, se pa responsabilite nou menm kòm anplwaye. Nou vle ke Leta asime responsabilite l a tout longè dond li. Jodi a, pwoblèm nan, ou vin jwenn li la. Si PM nan jwenn pwoblèm nan, e kòm li fè mansyon, li se yonn nan leta ki responsab. Avèk tout sajès PM, m t ap renmen konnen nan ki brèf delè esperans nou ye. Aprè nou fin fè 14 mwa de chit, nou dwe moun. Bon, mwen menm k ap pale avè w la, m se yon nèg ki dòmi deyò. Ase avan m vini pou m antre, madanm mwen di w pap ka antre. Donk, lefè ke gon kòb li dwe m pa ka remèt li. Kache n al kache nan bayou. Non, nou, wi, pase n ap travay, PM. Kache n al kache. Nou nan lari. Se pa bloke n bloke. Nou nan lari. E pwoblèm pa m nan, li konsène PM nan prensipalman paske se mon ministre e se nan ministè titèl li ke m ye. M se kontab ministè planifikasyon di sant. E m gen 14, 15 mwa, jan w wè tout kòlèg yo ap di l, revandikasyon nou, se pou nou gen chèk nou nan men, alò nou p ap pase Leta lòd. E ou te fè yon bagay nan lapolis la nou te renmen e ki lwab, antanke pè responsab k ap kondwi politik nasyon an. Donk jodi a la, nou te toujou ap di l nan tout rankont ke nou pase, e ou sot di l talè a, Il n'est pas question ke n ap genyen yon delegasyon o nivo entèministeryèl, men nou te bezwen l o pli wo nivo de Leta. E vwala Leta. E vous êtes débarqué, donk, avèk votre décision en main, jiska sèt prezant minit, nou pa konn desizyon an, men il est vrai ke n ap di w ke nou pa opoze a Leta. Nou pa opoze a Leta. Okontrè, nous sommes des garants de l'État. Imedyatman Leta anplwaye nou, li anboche nou, nou konsakre nou au péril de notre vie, n ap met rad chak jou nou prale. Mwen, m p ap ba w manti, PM, lè m pral nan biwo a, e vès mwen m mete. Paske m se yon ekspè kontab, je suis membre l'ordre de l'OCPA, ou konn sa sa vle di, Ordre des comptables professionnels agréés d'Haïti. Dayè, m gen yon kòlèg mwen au ministère de l'environnement ki di m ke Vous n'êtes pas une mauvaise personne. Èske ou pa konnen? Pou mwen menm se kounye a w konn dosye sa. Ou pa konnen l lontan. M konnen li. M konnen.